Yo. Manman m gon ti pitit lakay la men. Sa w konnen ti pitit la fè? Ti pitit la gen 3 mwa. Li gen 3 mwa. Pandan manman m ap bay yon jèbè. Li di, non manman, non manman, m pa vle jèbè, diri m vle. Menm mwen m sezi. 3 mwa? Wi, m sezi. 3 mwa? Wi. Piga e grate w tande k ap grate lòt bò a la ki fè w ap pale kaka konsa. Non monchè, bagay serye menn. An verite tou ban m di w frè m. Monchè, se patnè m ou ye, la nou ye sou katye a m pa ka ba w manchè. Imajine w avè m, m kraze yon ze mèt la, sa fè m mal. Kòman? E sa k fè w wè mwen kòm m ap pale la, dlo prèske pou koule nan je m. Di m monchè, di m monchè, konsole m menn. M achte yon grenn ze menn. Wi. Pou m mèt di pou 7 dol, ou konn peyi a kòman se di. Di m monchè. Yo, yo konnen e mwatye m jwenn nan ze. W ap pase moun nan tenten monchè. Wi. Sa k fè sa? Ban m di w. Kòk la te met kapòt. Jèm li an pa t antre. Ou konn ti pati klè a pa antre, se e mwatye. E dlo a m jwenn sèlman menm. M pa jwenn jòn nan non. A monchè. Dlo blanch an m jwenn, m pa jwenn jòn nan. Avanyè. Gon nèg ki pran, ki kanpe bò kote m. Men nèg la pale, m ap pale a nèg la, m ap pale a nèg la, nèg la pa janm okipe. Men li t ap chat nan telefòn. Lè l ap chat nan telefòn nan epi li rale telefòn nan. Ban m telefòn! A ban m fin esplike w non menn. Lè li fin rale telefòn nan epi li lage atè. Epi li met pye sou mwen epi li jete w ale menn. Ey, m ba l manti. Li pa pale. Li te.